Salut. E demwazèl, ou ka pèmèt mwen poze w yon kesyon? Bon, sa pral depann de kesyon ou pral poze m nan alò. Ou ka di m kiyès ou gen anndan kòm zanmi? Kilès anndan m gen kòm zanmi? Wi. Men kesyon nan dwòl anpil. M pa panse se yon kesyon konsa w ta dwe poze m non. M panse w ap ka reponn li. Bon, malgre kesyon nan dwòl, men m chwazi reponn li. Anndan la, mwen gen yon zanmi m ki rele Johnny. Johnny. Ok, sa va. Ou pa gen anyen w ta vle konnen anplis? Non. Ou te vle di m plis? Stéphanie. Anfòm wi, ou menm? Sa w two sispèk konsa? Non, m pa sispèk non. De gon moun la avè w? Ban m di w yon bagay ou menm. Apre ou menm ak kouzen w lan k ap viv la a, ou gon lòt moun la ankò? Non, mwen menm ak kouzen m nan e nou de a k ap viv la, poukisa? Kiyès la ki rele Johnny? Johnny, Johnny. Ah, Johnny e kouzen m nan wi. Stenson. Stenson e ti non nou te ba li kòmsi lè l te piti. An fanmi. Men bon non misye, non swag de nesans li e Johnny. Sa vle di zanmi lekòl li, pa egzanp mennaj li fèk sot kote l la, mennaj li se Johnny yo konnen. Si w di l se Johnny l ap konn kiyès. Ok. Wi, rezon k fè m vin la jodi an se jis avan yè pèmèt ou te fè m nan. Sa m te fè w avan yè? Ou gen kè w mande w kisa w te fè m ankò? Mwen pa t di w mwen t ap vin kote w? Men m te di w m t ap sòti. Kòman pou w di m w ap sòti a? Mwen di w m ap vin kote w pou w di m w ap sòti. Kòman sa? Tande, ou rele m, mwen di w ou pa bezwen vini, m ap sòti. Sa k te gen nan sa? Ou te oblije vini kanmenm jis pou ka kreye pwoblèm? Sa w ta pral fè a te pi enpòtan pase m? M te gen yon ijans, oke, m te gen yon transfè m pral resevwa, lè m resevwa apèl la, m pa t gen lechwa, m te oblije ale. Oke. Boubi, ou gon jwèt w ap jwe ansanm avè m tou, m ap jwe l ansanm avè w tou. Ou konnen m ka byen jwe l ansanm avè w. Ou konnen m ka koupe de pye w mete w yon kote epi tou sèl avè m ou ka rete. Ban m poze w yon kesyon, ou panse presyon ap ban mwen li k ap chanje yon bagay? Presyon m ap ba ou? Men non, kòmsi se sa sèlman w fè pou vi w. Vin la fè m menas, di m w ap koupe pye m. Kòmsi se fason sa w ka pwouve m ou renmen m? Ou pa janm santi si w fè m plis pè ke m renmen w? Sa k pase? E sa sèlman w konnen? Vin la, vin di m sesi sela. E sa k ap chanje yon bagay? Espre pou fè. M di w sa trè byen, dènye fwa pou fè m tenten sa. E m di w sa klè. Sista. Wi, Samir. M pale w. Ban mwen wi. Chita non sista, yon bagay m bezwen di w wi. Men sa w ap di m nan, m ka tande w m konte mwen ye an Samir. Ou mèt chita. Chita non. Antouka, ok, kòm ou di m chita, m ap chita. Eskize pi w. Wi, men mwen, ou di w bezwen m. Faby, m rele w la jis pou m ka mande w eskiz pou sa k te pase lè Johnny te la. M te santi mwen vrèman wont. Mwen te oblije fè l paske si m pa t fè l, m t ap santi m nyè. M espere ke ou padone m, silvouplè. Sètadi w konsyant ke, reyèlman, ou te mal aji lè Johnny te la? Wi. Antouka, se a felisite. M felisite w paske w konnen ke sa w te fè an pa t bon. Efektivman, li pa t bon ditou. Paske konprann byen, Johnny se zanmi nou li ye, li se yon etranje. Sètadi, lè li la, nou pa ka fè nenpòtekwa an prezans li, de mèm nou pa ka di nenpòtekwa tou. Nou pa ka fè l nenpòt bagay tou. Paske se yon zanmi li ye pou nou. Oke? M pa wè rezon pou Johnny chita la l ap pale avèk mwen, epi telefòn li sone, pou annik sòti ou te deyò a ou rantre, ou annik ou rape telefòn nan nan men l. Sa pa t bèl ditou antanke zanmi nou. Se te yon, se pa t yon bèl imaj menm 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 Samir. Sa pa t rete m byen. M twouve sa pa t bon ditou Samir sa w te fè an. Ok, pandan w di sa, pandan w rive sou sa ban m di w. Mwen fè sa sista, m pa fè l antanke mennaj Johnny, mwen just fè l antanke zanmi l. E konsa tou m te ka pale ansanm avèk Johnny epi ou fè l. M pa fè l tankou se mennaj li mwen ye pou sa, mwen just fè l. Men poukisa w oblije gentan mete yon lòt bagay nan tèt ou bagay sa yo. M espere ke ou konprann mwen. A vle di, ou konnen m pap ba w manti sis, e ou k zanmi m. Ou konnen si m te avèk Johnny, m t ap di w sa. Ou inosant anpil Samir. Sa fè m di w inosant, se paske w di ou fè l antanke zanmi l. Tande Samir, ou wè kesyon w di w konsa ke ou te fè l se antanke yon zanmi an, sa se nan lespri w li ye. Paske si pa egzanp te gen yon moun la ki t ap obsève sèn ki t ap pase an la, lè Johnny te la ou vin rape telefòn nan, sa w panse e pa sa l ap panse tou? L ap met yon pakèt bagay nan tèt li. Paske nòmalman yon zanmi pa ta ka gen yon dwa konsa sou yon zanmi. Pou telefòn li nik sote, l ap sone, l ap pale pou annik parèt ou rape telefòn li nan men zanmi w. Sa se ou ki mete l nan tèt ou. De tout fason, antanke ti sè m, apati de jodi an menm zanmi w, mwen pa ta swete pou yon konpòteman ankò konsa afiche nan kay lan. M pa ta swete pou sa repete ankò nan kay lan Samir. Pou fè yon bagay konsa ankò. Non Faby, m pa kwè sa ap repete ankò. Ou kwè sa? Wè. Ou pwomèt mwen sa Samir? Yeah. Ok. Jodi a m vle atire atansyon Samir se sitou sou kesyon bagay fwa kretyèn nou. Premyèman, konprann byen, papa nou se pastè, nou fèt nan yon fanmi kretyèn. Sètadi, nou gen yon konpòteman ki dwe diferan de konpòteman lòt moun yo. Nou dwe sèvi yon modèl, yon egzanp pou moun ki nan sosyete an, moun ki nan legliz yo. Paske si papa nou se pastè, epi nou menm nou gen yon vye konpòteman, èske w panse lòt moun yo pral tande l lè l ap preche? Non, yo p ap janm ka pran nan pawòl li pral di yo a. Samir, se avè w m ap pale. M ap koute w. Ebyen, m wè w met tèt ou jis lòt bò, w ap gade epi pou tande sa m ap di. M ap koute w. Ok. Sa vle di, si nou gen yon vye konpòteman, lè papa m ap preche, lòt moun yo p ap tande l. Dayè, si lakay li, anndan pwòp mezon li, li pa ka egzèse yon fonksyon, li pa ka ranpli misyon l, pou yo wè pitit li gen vye konpòteman, kòman yon lòt moun yo pral fè tande papa nou? Yo p ap janm tande zanmi yo. Sètadi nou dwe gen yon konpòteman ki yon modèl pou lòt moun yo. Sispann bay telefòn nan vi w zanmi yo. Paske mwen remake chak yo pale w de bagay labib, ou nève, ou gen tout pwoblèm. Li pa ta dwe konsa paske papa nou se pastè li ye. Bay bib ou plis tan ou kounye a zanmi yo, bay Bondye plis tan. Olye ke w etènize w nan yon telefòn tout jounen, fè eskandal, mete yon ansanm de ti bout bagay sou e lè yo pale w pa tande. M ta renmen pou gon chanjman o nivo konpòteman w, o nivo langaj ou, fason w pale Samir. M panse sa ap rete byen kòkòt. Ok sista, ann kite sa. E pa sa m te plis bezwen. M te just bezwen ou padone m pou sa k te pase avan yè a. Epi m espere ke ou padone m. Mwen padone w. M espere tou w tande m. Ou mete sa m di w an aplikasyon. Dakò sista. Dakò. Ok. M ap vini tande. Dakò. Dakò sè. Nou vin pale w de la conscience chrétienne. Nou vin pale w, an dotre tèm, de Sentespri a. Antanke yon kretyen, antanke moun ki di w se sèvitè ou sèvant de Dye, nou gen yon konsyans. Nou gen yon konsyans kretyèn. Nou gen yon bagay anndan nou ki toujou ap renouvle nou, ki toujou ap pale avèk nou, ki toujou ap fè nou santi ke ou koupab, ou pa bon, ou bezwen de desann. Lè nou pa nan liy nan ankò, lè nou pèdi chemen an, lè nou dewoute men nou gen yon moun, nou gen yon gid, nou gen yon moun ki pou oryante nou, pou di chemen sa w pran an. Ou bezwen reoryante w, men ou bezwen genyen la prezans di Sente, di Sentespri, oubyen la konsyans kretyèn. Mwen menm vle pale w de la konsyans pou w ka mye konprann, pou w ka konprann sa m vle di w la maten an. Paske anpil fwa, ou konn fin fè yon moun yon bagay, men konsyans ou repwoche w. Ou santi sa w fè a ou pa t dwe fè, w abize de yon moun. Nou santi nou pa ka gen la puissance de Dieu paske nap viv nan manti, nap twonpe moun, gen ipokrizi, gen ògèy, gen jalouzi, gen la haine, nou pa gen bonte lakay nou vre. Chéri. Chéri. Ou konn fè m renmen w aprè sa k sot pase a? Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil. Cheri, ou te satisfè? Natirèlman satisfè. Byen ke m anvi fon. Ann kite sa. Non, men pale, nou pa ann kite sa. Yon moun cheri. Wi, malgre ti rezistans yo. Ti rezistans? Wi. Cheri. Cheri, ou konnen papa m ki pa pastè avèk sè m nan ki pastèrès. Mwen, mwen konnen cheri, m prè pou m fè tout sakrifis pou ou. Mwen menm tou cheri. M ka fè tout bagay. Kèlkeswa sa w vle m fè pou m pou li, m ap fè l. Touye tèt ou. Si m touye tèt mwen, m ap sispann egziste pou ou. Yeah. Tèt chaje, ban m di w. M ka poze w yon kesyon? Sa depann de kesyon an, m ap reponn. Aprè mwen, ou pa gen lòt fi ankò? Cheri, poukisa pou m gen yon lòt fi pandan ke m gen fi ki pi bèl nan mond lan? M pa gen lòt fi. Ou pa gen lòt ankò? Ok. E Faby? M santi ou menm ak Faby gen yon lyen wi. Men cheri, Faby se sè w li ye, kouman w vle pou m gen yon relasyon avè w pandan ke m gen la Faby? Men poukisa avan yè li te oblije ap fè derespektan sa yo?